N ap eseye dòmi nan raje ane sa. Genlè RS gen yon ti valiz wi. Yon voye RS non. Mete RS kanpe mwen, kòman RS sanble? Welcome back to our YouTube channel. We are the Dive Family. Si se premye fwa ou tonbe sou channel la, welcome to Dive Family. E si ou deja abone avèk channel la, n ap di mèsi. Pa bliye pou like, pa bliye pou comment, pa bliye pou subscribe. Pou ka gade pi bèl lòt video nou pral poste pou nou, you guys. You guys, Happy New Year. Nou poko poste pou 2026, so Wait. Se premye video nou. Premye video 2026? Premye video 2026. Oh, wow. So, Happy New Year. Happy New Year, guys. Bòn fèt, bòn ane. Bòn ane, bòn ane, bòn ane. Bòn tout bagay. Yes. Nou gen k ap pase nan vi nou. Oh, wow. Ane sa pral yon bon ane, you guys. Espesyalman 2026. So, tout bagay ke ou vle fè, ou prepare pou fè pou 2026, ke tout bagay byen pase pou tout moun, pou tout moun gen yon bon ane, you guys. So, jodi a la, nou pral fè yon ti shopping. M gen pou m ale nan Coach la because m gen yon pafen ke m vle achte. So, m pral wè si yo genyen l, paske m te pran sant li lè nou t ale nan mall la, lè Christmas. So, m pral wè si m wè si nou ka wè l pou m ka achte l jodi a. Li ka pa gen, paske li popilè, so anpil moun vle achte. Genyen l, right? So, yeah, so. But m renmen sant lan. N ap soti just pou sa jodi a la. Pou 2026 la, n ap soti anpil. Nou prale nan restoran, n ap try lòt restoran lòt moun, lòt nasyon yo anpil pou nou wè tout jan de flavor food yo. Pou lè n ap kòmanse ap soti ale nan peyi moun sa yo pou nou ka konnen kisa nou vle pou nou manje. Yes, you guys. Nou vle ale Japon, nou vle ale Dubai. Ki kote ankò? Gen anpil kote ke nou vle ale. Honestly, pou 2026 la, n ap travay anpil, n ap travay byen di pou nou ka fè anpil bagay. Tout bagay nou gen pou nou fè. Nou vle consistent avèk channel la, you guys, pou 2026, n ap pral eseye fè sa pou nou. Nou gen anpil travel ke nou vle fè sou channel la, so n ap pral vwayaje pi plis. N ap pral fè business nou pi plis. Yeah. Sa nou vle fè ankò? Kòm Aries ap grandi all the time, so n ap fè pi plis bagay pou nou gen pou nou ale yon pakèt kote avèk Aries, tou. Paske konnen kòmanse ap grandi, kòmanse ap mande bagay. Kounye a depi wè, you see? Depi li vle soti deyò, li di nou pou nou soti avè l deyò. So, li kòmanse lòt semèn konsa l ap mande nou pou l ale kèk kote, so fò n ale avè l. Right? Se pa vre? Kounye a l ap di, let's go. Yeah, so, yeah, you guys, so, se plan nou sa pou 2026. Nou swete tout moun gen plan pa yo, ke y ap travay sou yo, and I hope everybody reyisi sa yo vle fè pou ane sa. So, pou nou, sa se kòmansman pa nou, epi n ap wè kijan fen ane a, kote n ap ye. Yeah, guys, nou hire moun pou ede nou avèk business nou. So, n ap pran ti tan. N ap pran ti tan. Pou nou ba channel la yon ti video. Yeah, pou nou ba yon ti video. So, toutan n ap fè pwogrè, n ap ede lòt moun, epi n ap moute pi, bagay yo ap pi bon pou nou, so, pou nou ka gen plis tan. Pou nou ka pase plis tan ak RS. Ok, moun Pòtoprens yo. Avèk RS. Bon, pou rès vlog la, sèl fransè m ap pale kounye a. Non, pa bezwen pale fransè. Sèl fransè m ap pale kounye a. E pa vre, RS? So, ban m fè yon ti gaz la. Yeah, so nou la, nou nan gaz la. Nan gas station, Nou pral fè, Jeffrey pral fè yon ti gaz. Yeah. So, nou menm n ap tann ni, and then apre sa, n ap kòmanse ale. So, yeah, you guys, sa se plan ke nou gen pou 2026 la. Hopefully, kòm nou kòmanse bon deja, m ap di nou, pou 2026 la, plan nou se, of course, pou grandi channel la. So, n ap fè yon ti tan, yon ti pi plis video pou nou ka pi plis konsistan sou channel la. So, lè nou gade video a, you guys, please like, please share, please comment. Menm si nou pa ka comment, just like video a. Menm si ou pa ka like video a, just kite yon kòmantè. Oubyen ou ka kite yon kòmantè, oubyen ou ka like. Anyway, you guys, nenpòt sa nou fè, l ap ban nou ankourajman pou sipòte nou pou ale pi plis. Sa pa bon, non? Genlè fò move up. Oh, fò move up? Oh, wow. Yeah, you guys, pou ka ban nou pi plis ankourajman pou nou ale pi plis, paske nou vle pou channel sa grandi. Nou renmen direksyon n ap mennen channel ayisyen nou an, so nou vle pou grandi. So, lè ou gade video a, you guys, share, comment, like, tout bagay. So, you guys, pou 2026 la, Plan nou se, of course, pou grandi channel la, e nou vle fè sa. Nou vle pou channel ayisyen an gen pi plis entèraksyon ladan. So, of course, n ap pral poste plis. N ap pral poste plis bagay ke nou pral fè pou ane a. N ap gen yon ti tan. M panse ke nou ka poste chak semèn, yon fwa pa semèn. Nou pral eseye wè kijan nou ka fè sa. Maybe m ap panse chak vandredi, nan yon semèn, chak vandredi nou ka poste yon videyo. That way, you guys ka, nou ka rete konsistan ak channel la, epi tou nou ka pote pi plis bagay pou nou ke n ap fè. Tankou nou te di nou deja, you guys, 2026 nou pa fè prank, but nou pa janm konnen ki jan de kalite videyo ke nou ka pote. Nou ka pote ti bagay fun, ti bagay ki ka fè nou ri, of course, tankou bagay sa yo. Nou pa si tèlman sèlman jis mete vlog, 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 vlog. N ap fè ti bagay fun tou. But plan nou se, of course, pou grandi channel la, e n ap travay sou sa, e n ap pral fè sa, ok? Jeffrey, you were gonna say something? Yeah. Tann mwen, unlock pou mwen. Ban m mete Iris nan chat. Ok. Sa m ta pral di ke je commence à parler le français. Non, nou pa pale franse nan channel la, non. Tout de vlog. M deja eksplike channel la what's going on for the 2026. Sa n ap pral fè, n ap try pou nou poste chak semèn, chak vandredi, pou nou ka rete konsistan avèk channel la. Yeah, pou nou ka rete consistent. Paske ane sa, you guys, ane sa, ane sa, m vle pou channel sa grandi. Konbyen tan nou pral gen sou channel sa? En an. En an. En an? En an konbyen? Ok. Yeah. Paske nou pran tan nou. Yeah, nou pran anpil tan. Nou lage anpil ti vlogs, videyo a. Yes, nou konnen fòk nou rete consistent pou channel la ka grandi. So, n ap pral fè sa. Yeah, n ap fè de twa bagay. Yeah. Eh, di moun yo pataje bagay yo. M di yo pataje, n ap pral plis aktiv nan kominote bar la tou. Si nou gen kèk ide, idea, kesyon, bagay, nou ka toujou mande nou nan kominote tab la pou nou ka wè ki stil de videyo oubyen ki ide ke nou genyen, ke nou vle nou fè kòm videyo pou nou, you guys, ok? Kòm se franse m ap pale, je veux aller San Francisco. Oh yeah, nou gen anpil kote. Anyway, kòm nou te deja pale yo de travel, Franse an bon anpil. So n ap pral fè sa. Depi nou soti, pou moun yo ki pa la, ou mèt konnen ou soti tou, paske tout kote n ale fò ale. Lè fini tou nou vle achte yon lòt kamera ki pi, ki bay bagay yo, imaj yo pi bèl toujou. So, ki jan menm? E DJI? E DJI. Yeah, DJI. Nou pral achte yon DJI soon pou nou ka fè imaj yo pi klè toujou. Malgre ou wè nou gen bèl ti imaj byen klè, men ou konnen, n ap fè yo pi klè toujou. Pandan n ap pase la, n ap gade tout bèl mòn sa w ap gade la. Nou si tèlman ap aktiv ane sa. Oh, sa gen la? Ban m wè, sa polis sa w ap fè la? Ou konnen m nosy, fò m wè sa nèg yo ap fè la. Sa ap fè la? M konnen pou m pa pase la, gade yon trafik yo, m wè yon gwo trafik nèg yo fè la. M p ap retounen la non. Lè n ap retounen, n ap pase yon lòt kote. Yeah, pandan n ap pale la, n ap pase nou wè mòn sa yo la. Nou pral moute pi fò nan mòn sa yo. Paske California, moun renmen, m renmen isi a just pou bèl mòn sa yo, pou nou ka moute, pou nou fè egzèsis. RS, si tèlman n ap fè RS moute mòn, l ap gen jarèt moun k ap jwe foutbòl. Tout pye RS ap gwo nan moute mòn. N ap moute RS moute mòn bonè. Paske lè n ap flannen, se pou nou gen gear, pou n ap achte bòt, tout jan de bagay pou n ay kenbe. Nou pa vle ay dòmi nan raje? No. Oh, ou pa vle ay dòmi nan raje? No. Mwen m ap prale, mwen m vle pou m ay dòmi nan raje, e ak flash nan men m, bagay sa yo. Si m gade anpil movie, so m bezwen fè bagay sa yo. So ane sa fò n al dòmi nan raje kanmenm. Mwen ale, epi m ap tann ou. W ap tann mwen? Yeah. Anvan jounen an fini, ou pa vle sa al dòmi nan raje. Eh, se t ap byen kontan al dòmi nan raje a. No. Nou mete, nou antre nan, nou mete yon tent, nou gen flash nan men nou. Ah, bèl bagay, a se yon bèl vi. Mwen se yon bagay m vle fè ane sa. Fò nou ale n al dòmi nan raje ane a sèlman. Bon, si nou wè m pa dòmi nan raje ane sa, yo pa rele m Jeffrey ankò. Bon, oubyen nou ka dòmi nan dèyè kay la. Nan raje, nan backyard kay la. No, thank you. N ap eseye dòmi nan raje ane sa. No, thank you. You guys, nou pral pase nan In-N-Out pou nou achte burger avan nou ale nan mall la. So, nou, ou kwè nou ta rantre anndan oubyen? Oh, wow. Hein, sa w wè? N ap pran liy nan? Ou wè liy nan? Liy nan fon ti long, wi. Yeah. A pito nou te rantre anndan. But si nou rantre anndan, menm bagay la, wè l ap move. Yeah. Se pwoblèm lan sa, wi. Gen lè ou pa konnen kisa w vle. Good, how you doing? Good, what can I get for you? You wanna order? A number one and a number two. Got it. Is onion okay on both of those? Yes. And number one is no tomatoes. No onions, what was I? Onions on both of them, but on number one is no tomatoes. Perfect. And those drinks today? One is a Dr. Pepper and one is a, I'll take a chocolate shake. Perfect. Okay. Anything else today? Can I have an extra fries too? And that's it. Perfect. I have a cheeseburger with onion, double double no tomato with onion, three fries, Dr. Pepper, and a chocolate shake. Yeah, that's Eating it. in the car or all together? Eating in the car. Perfect. It's gonna be $25.43 at first minute. Thank you. Nou ap vini California, try In-N-Out Burger, okay? 'Cause burger yo pi bon. Yo fè l devan, ou yo pa fè l devan. Si w antre anndan, yes, ou ka wè y ap fè l, but yo vrè, yo vrè burger. Tankou yo pa gen, e pa kòmsi McDonald kote yo ba ou fake meat, bagay sa yo. Ou konnen manje McDonald yo, yo pa fèt an vrè, how you say that? An vrè vyann. Yo pa fèt an vrè vyann. So, In-N-Out, yo vann vrè vyann, yo fè manje a devan. E sa k fè ou gen pou tann 15 minit anvan yo ba ou manje a. So, nou pral fè 15 minit anvan yo ban nou. Yeah, nan lin nan, menm si lin nan long. Show them the tree. So far, tout kote nou ale a, yo gen menm jan, yo fè pye, sa sa yo, pye palmis? Yeah, pye palmis. Yo fè yo an kwa konsa. I guess, m pa te konn wè sa non pou jis, m kwè nou te point that out nan lòt video nou te fè. M pa te janm konn wè sa. Se yon jou m ap pase m wè yon lòt m t ale ladan m wè pyebwa yo kouche konsa. Yeah, m panse se pwoblèm pyebwa yo te gen yo te kouche. But se moun yo ki fè yo sa vre. Wè yo kwaze la konsa. Chak kote. E yo p ap tonbe non? No. Yo deja gran, yo p ap tonbe. Yeah, yo pa fouti tonbe ankò. Hi, how are you? Good, how you doing? Good, good. I have a cheeseburger, a double double. I have three fries, Dr. Pepper, and a chocolate shake today. Yes, that's it. 45.43, brother. All right. How you doing, my man? Good, good, bro. Just working. Yeah? Yeah. What time you getting off? I don't even know. Low-key. Yeah, wait. Probably like latest like 12, but I asked if I can go a little early because, you know, I got plans after. But... Yeah, man. It'd be, but you, at least you're making the money. Good, good. Alright, I have the Dr. Pepper and chocolate shake today. Yes. Any ketchup? Please, I'll take some ketchup. Okay. Thank you. Alright, of course. Alright. Here, let's take this. You don't want it? No? Here are those burgers for now, the cheeseburger and double double. We're waiting on your three fries. Okay. Did you guys need any extra boxes? Yes, please. Yes? Yes. Guys, nou wè burger yo? Thank you, same to you. All right. And my fries, you guys. So now, nou pral manje. Avan nou ale. Yeah, let me spell it again because I want to make sure I remember. Yeah. No, yeah. Okay. Oh, you do have this one? I love her. I love this one. And this one. Those two are my favorites. Where? You wanna get out? Maybe I should take her off so she could walk a little bit. Yeah. Very strict. I might need another one. Because this one's running low. Yeah. Oh. Genlè sa se pa pafen, non? M pa chonje boutèy la. Pa gen pafen. So, yo pa gen, so, sa n ap fè? Yo pa gen. Oh, yo pa gade pou? Yo pa gade si yo gen dèyè, si yo gen dèyè. Ok. Men Iris menm l ap achte valiz. Iris, you want a baggie? It smells good. This one smells good. Mwen. Oh man, it smells good. That's it? No, because it was just sitting right here. Who's, ki moun k ap tcheke pou tifi sa ki kanpe la? Yeah. Ok. Eh, sou vle yon purse? Yes, it has this one. We sold out in this one. What? I'm sorry about that. So we only had one, like, we only had one left today. And somebody took it. Yeah, somebody took it. Damn. Sorry about that. It's okay. I guess we'll come back. You can always order online. You can double check to see if we have it online. Yeah, I mean, if anything, you can order online for you at the register over there too. Yeah, okay. Yeah. Alright, so I guess we'll just keep looking around and see if we find something else. Yeah, of course. Yeah. Yeah, my name is Kayla. If you have any questions, if you need more help, I'd be happy to help you out. Mont sa ke m gen, m wè yo gen diferan, tankou diferan face ladan yo. But m gen sa ki gen sa, ki gen tankou manch konsa. But m gen de, yon koulè blan avèk yon koulè nwa. But m pa konn si yo te gen tankou regular, sa ou ka just foure ladan yo tankou yon mont. But sa yo bèl tou. Yo gen menm figi, but yo gen diferan. Yeah, okay, sa. Like this one. Sa bèl. Yeah, ou renmen bracelet sa tou ou pi renmen sa? For some reason, m pi renmen sa, paske li p ap soti nan men. Sa, right? La, yeah, like, li just kanpe, li kole, li p ap soti. Yeah, li p ap soti. Sa ap soti. Li ap soti, non, but ou ka sere, li pa sere. But m pi renmen sa. Ok. Sa konsa. Ok. Gade, sa, l ap try pou ale nan, pou l ap gade pou wè sa moun yo ap fè. Genlè li vle travay andedan. Eh, si w vle travay in Coach? I gotta get this. She likes the green. Yeah. Okay, you like that one. What about this one? Genlè Iris jwenn yon ti valiz, wi. Iris, hold it like this. Hold it like that. Like this. Like this. Look, like she holding it. Yeah, she already getting ready, you know. She's getting ready. And she's saying it's so cute too. You like it? Is it cute? She's like, okay. It's cute? Or do you like that? Man, the Iris, come, bring it back. Bring the purse back. Bring it to mommy. Iris, mennen yo back. Bring it back, Iris. Ti pitit la vle pran toulede purse yo, wi. Bring it back. Put it back. Put it back. Put it back. Give it to mommy. Which one do you want? Soti. Uh-huh. Ou bezwen gwo valiz? You gotta talk a little louder. Oh, you gon pillow ladan tou? Uh-huh. Pillow, just pou ka fè rete flush. Yeah. Sa w panse? Sa, ban mwen. I like that. Yeah. Byen bèl, bèl bagay. Iris, what you think? Iris, you like this one too? Ou renmen sa? No, we're gonna have to take it. Yeah, we already agreed. Yeah, so she's not gonna let it go. Yeah. What? Which one? I like this one. Yeah, but that one, oh, it matches your shirt and stuff. My shirt right now, right? This outfit. You have black bags already or no? Not yet. Oh yeah, you have a collection of small bags, but you need. Okay. Eris, Eris, stay close. Stay close. So, alright. L ap danse. Eris ap danse. Ti pitit la se tèlman renmen ti bag sa, n ap oblije achte l pou li. E m konnen Eris, l ap jwe avè bag la pou yon jou, apre sa li pa janm jwe avè l ankò. L ap try pou ouvri bag la. Yeah, gen lè li panse gen sirèt anndan. Ou pa vle mete resi anndan valiz li? I thought they were gonna buy it, but they were. Thank you. Have a good one. Just like a little one. 'Cause it was more. Nou antre anndan, nou soti avèk yon ti valiz pou Eris. 'Cause Eris renmen valiz la. Eris achte valiz la. Eris, show them your bag. Her first bag, right? Premye valiz Eris. Premye valiz Eris. Epi se Coach ankò. Yeah. Papa l achte pou li. Eris wè Coach nan style. Eris bezwen Coach. Eris bezwen Coach. Yeah. Men Eris gen Coach, wi, vlog. Nou pa menm vini la pou n achte anyen pou Eris, non? Mete Eris kanpe, mwen, kòman Eris sanble avèk. Bon, mete kanpe. Look, your purse. Fix up Eris. Look, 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 look. Eris, your purse. Men valiz Eris, wi. Wow. Men valiz, men Eris gen Coach bag. Eris, montre moun yo valiz ou, Eris. Epi l kenbe valiz li ankò. It's so cute. Wow. Eris, you cute, wi, Eris. Wow. Eris, you cute. Kounye a m antrave nèt. E pa de valiz m gen pou m achte kounye a. Eris, kòman sa fè nou ap achte valiz? Kounye a chak 2 mwa m gen pou m achte valiz pou Eris, valiz pou Richie, valiz pou tout moun. Hi guys, kounye a nou nan Tory Burch la, n ap gade pou nou wè sa yo gen. M wè yo gon bèl ti braslè la, wi. Like this one. M kwè m ta pran sa paske m tankou mete bò kote Hermès mwen, oubyen bò kote watch sa, but like this one. Gen bèl ti bagay m wè. Yo gen gold tou, e pa sèl koulè sa, but yo gen bèl ti koulè. Mwen mwen. This one? But m ap mande yon size pi gwo. Yon size pi gwo? Like one big? Like 7.5. Mwen mande yo. Mande moun yo. Eris, w ap tonbe. Pa fè dezòd, non. Pa fè dezòd. W ap tonbe. Yeah. Be careful. What is your normal size? Ban mwen. It's a 7. This is a 7. I tried it on. It's too small, huh? It's not too small. It's just like a little bit of room, so it wouldn't fit 7.5. Yeah, these ones. Ki jan yo rele? You know the name. But it looks, they smell good. Sublime. Sublime nan Tory Burch. Santi bon, you guys. Yeah. Santi bon anpil. Mwen tou pran sa. Mwen. Gade pafen jan santi bon, Eris. Eris, pafen santi bon, wi. Ou pa vle pran youn? Pito se pafen sa ou pran? It look good, and the bottle look good too. Gade ti valiz. 45 dola? Men ti valiz Iris. Bèl bagay nèt. Gen ti chip. Sa yo chip? Smoke. They got two. Oh my God, li tèlman renmen. Santi bon, wi. Alright, thank you. Alright, same to you. Okay, nou bon? Nou ready to go? Iris gentan pre pòt la, eh? Ann ale non, Iris. Ou mèt vin. You said done? Okay, I'm gonna go in the Valero store really fast. Yeah, that's what I was thinking. Sent you a picture of the bag? Yes, okay. Yes, a picture of the bag as well with the price. So it's gonna be very easy if you ever decide to go for it. Fee, but just make sure that whatever you used to pay for it, the billing and shipping address must match. Match, yeah. When you're not in store. Yeah, yeah. When you're in store, you can ship it anywhere. But when you're not in store, yeah. Oh, what's your name? What you do? What's your sign?